nan depatman Sid peyi Dayiti. N ap rantre nan komin Manich. Nou pral vizite yon òganizasyon jèn k ap fè yon travay vrèman enteresan nan komin Manich. E toujou pou n ankouraje lè dyaspora e ki enterese avèk lakay yo pou n ankouraje yo. Donk nou pral vizite yo paske se peryòd vakans. Donk nan moman peryòd estival sa la, gen anpil dyaspora k antre fè dè aktivite. Donk nou gen dè jèn ki se moun Manich ki soti nan vil Okay, ki soti aletranje tou sa, ki mete ansanm pou yo fòme dè lòt jèn k ap viv nan kominote an. E y ap fòme yo epi pou prepare plis jèn lidè pou yon demen miyò nan kominote sa e poukwa pa peyi an, paske lè w pale de yon kominote nan yon peyi, yon kominote ka make yon diferans epi li atire lòt kominote a swiv egzanp sa, e menm kominote sa ka fè pale de peyi a menm. Donk, se sa fè ke tout inisyativ kominotè ki genyen nan peyi an, epi se bagay pozitif, e se bagay ki la k ap ankouraje devlopman kominote a, devlopman moun. Donk, nou ankouraje l e nou vin sipòte l. Donk, n ap rantre la Manich, n ap fè konnen ke wout Manich lan li nan yon eta ki pa twò enteresan ditou. Paske depi w fin kite èpòt Okay la, e kafou nan ki pi wo èpòt Okay la pou antre Manich lan. Donk, lè nou atake wout lan, donk li an tè bati. Donk, e gen de kote nan mòn nan, gen de kote nan wout la ki gen mòn la. Donk, nou wè ke li t ap enteresan pou sa Manich reprezante, pou kantite tan Manich gen depi li gen reprezantan, depite, majistra. Donk nou rann kont ke zòn sa ta sipoze genyen yon pi bon rega sou li. Lè n gade wout la, se vrèman, bon, n ap pale de mòn Karate, Jakmèl, mòn Milwo, lè w pral Okap. Donk, wout sa la menm, li an tè bati. Jan n ap gade l lan la, monchè, si w pa gen kran, ou p ap fè l. Gen de kote la, gon kote nan wout la la, si w pa gen kran, ou p ap kondi ladan l. Donk, nou menm nou se 4 pa 4, nou fè tout peyi an. Nou fè mòn chen, nou fè mòn kabrit, nou fè mòn karate, nou fè mòn Milboro, nou fè mòn lase. Sa vle di nou konn mòn, nou pa pè mòn. Antouka, zanmi kanal la, pa bliye abòne, pa bliye pataje videyo nou yo. E objektif la se pèmèt chanèl sa li vin vwa dyaspora, li vin vwa kominote k ap fè bagay ki pozitif nan peyi a. Donk se sa, e pou sa ke nou vle kreye yon lòt naratif sou Ayiti. Nou vle fè yo wè gen bagay pozitif k ap fèt sou Ayiti. Donk nou ankouraje chak grenn moun lè w tonbe sou videyo sa, pataje l e toujou, toujou abòne si w potko fè sa. Epi ankouraje lòt moun a fè menm bagay la ansanm avèk ou. N ap salye chak grenn moun ki deja sou chanèl sa. E n ap salye chak grenn moun ki kontribiye pou pèmèt nou jwenn plis ankourajman nan travay sa. Paske e pa lajan ki sèlman ankourajman. Paske sa n ap fè la se ak fon pa nou n ap fè l. Nou pa gen moun ki ban nou lajan. Men gen moun ki pataje, gen moun ki ankouraje nou avèk pawòl yo. Donk sa ede nou tou. Men n ap tann tout de sipòtè ki kapab ede nou fè travay lan tou. Tout sa li enpòtan paske sa n ap fè a, se yon travay kolektif pou nou fè, pou nou kapab atenn objektif nou. Donk, mèsi anpil tout moun. Ret branche. Nou pral pote koze pou ou nan Manich. Nou pral pale w enpòtans òganizasyon kominotè yo. Nou pral montre w kisa yon gwoup jèn, yon òganizasyon kominotè ap fè nan Manich e jodi an la. Donk, ret branche, videyo ap vini.